nou pa genyen siy dijestif. Ok? Sa vle di, se si ke y ap kontinye etidye viris lan toujou, y ap kontinye etidye konpòteman l toujou, ok? Genyen de twa ka ki gen dyare, men vrèman yo pa kwè ki gen rapò avèk viris lan, ok? Viris lan pa gen anyen a wè avèk vwa dijestiv yo. Men te gen de twa ka kanmenm ki gen. Wi, de twa ka, men yo pa kwè ki gen rapò avèk viris lan, ok? Viris lan, se nan vwa respiratwa w li ye. Tandiske dyare ak vomisman, se de reyaksyon selil ki nan sistèm dijestif la. Lè w gen vomisman oubyen dyare, e viris lan pa gen rapò avèk vwa dijestiv. Ann al nan peryòd denkibasyon an, li se 1 a 14 jou. Wi, peryòd denkibasyon an, alò pou moun yo k ap konprann nan, se tout mikwòb genyen sa n rele enkibasyon sa. Sa vle di, tan ke l pran pou l manifeste maladi an. Sa vle di viris lan oubyen bakteri an, kolera genyen yonn tou, ok, genyen ki pi kout, genyen ki pi gran, sida gen tan enkibasyon pa l tou, ok. Sa vle di, lè viris lan rantre nan kò a, avèk lè l kòmanse manifeste maladi an, sa vle di maladi an kòmanse parèt, tankou nan ka kovid 19 lan, sa vle di li kòmanse gen tous, kòmanse gen fyèv, eksetera. Sa se manifestasyon maladi an, li ka ale jiska 14 jou. Sa sa vle di? Sa pa vle di ke se 14 jou l ap pran. Gen moun li pran 2 jou, gen moun li pran 3 jou, gen moun li ka pran 10 jou, gen moun li ka pran menm jiska 2 semèn, 14 jou anvan l parèt. E sa fè yo di de 2 a 14. Men pik lan, se 5 a 6 jou. Sa vle di, lè m di pik lan, pandan yo di li ka fèt 2 jou, li ka rive jiska 14 an, men yo remake ke majorite moun ki enfekte yo, se sou senkyèm oubyen sizyèm jou yo ke premye siy yo parèt. Kòman l transmèt, Doktè Félix? Maladi an transmèt nan ti goutlèt k ap soti nan bouch ou oubyen nan nen w. Ou wè lè yon moun etènye, l fè atchoum! Ti bagay k ap sòti yo. Ou gen dwa pa menm wè yo. Ou ka wè l, Ayisyen rele l boulèt, oke? W ap farinen. W ap farinen oubyen postiyon, oke? Se ti bagay k ap sòti nan bouch ou oubyen nan nen w, se ladan l tout viris yo ye. Anpil viris nan ti goutlèt sa a. Lè l soti an, li gen dwa vin dirèkteman nan bouch ou oubyen nan nen w paske w te twò pre moun nan, oke? Lè sa a, viris lan tou rantre anndan w. Kote viris lan ka rantre anndan kò yon moun? Viris lan pa ka rantre nan po yon moun, oke? Viris lan pa ka rantre nan vajen yon fi. Viris lan pa ka rantre nan penis yon gason. Viris lan rantre nan ti muqueuse lan. Sa yo rele muqueuse lan, se ti pati wouj ki anndan lèv moun nan, oke? Se li menm ki muqueuse lan, oubyen ki anndan nen moun nan ki rele muqueuse nasale, muqueuse nen, oubyen muqueuse buccale pou muqueuse bouch, oubyen ti muqueuse ki anndan zye a, oke? Si w gade byen, li fè tankou yon T majiskil. An anglè, yo rele l T-zone, oubyen an kreyòl nou ta ka di zòn T. Se yon T li ye. Se la sèlman ou ka pran maladi. Sa vle di, anndan zye an, anndan nen an, avèk anndan bouch nou. Se la ou ka pran l. Ou ka pran l swa dirèkteman, moun nan voye yon ti krache, l tonbe nan zòn T a. Swa l antre nan zye a oubyen nan nen oubyen nan bouch. Oubyen, yon moun ki gen viris lan nan men l, sa vle di l touse, viris la al nan men l, epi l ba w lanmen. Men, Sergino, toutotan viris la ret nan men w, ou p ap gen l non. Ou pa entwodui l nan pati T a. Se ou ki pral pran l nan pati T a. Donk, sekrè a, se pa manyen T a. Depi w pa manyen T a, ou p ap gen anyen. Kounye a, sa ka rive moun nan voye postiyon an, l tonbe sou tab la. Kounye a, si mwen m vini, m pran men m mete sou lè m ap pran l. Men toutotan l ret nan men m la, l p ap gen anyen. Se lè m pran l, epi m al met nan bouch mwen, oubyen met nan nen m, met nan zye m, se lè sa w pran viris lan vre. Oke? Chans pou nou ankò, se ke viris la pa transmèt pa vwa ayeryèn. Paske gen lòt grip. Sa vle di? Padon. Sa vle di li pa transmèt nan lè. Oke. Sa vle di, si m kanpe la avè w, depi w ban m 2 mèt, viris la pa ka jwenn ou. Lè w pale 2 mèt la, se yon moun k ap tande, k ap gade, k pa twò konprann. M ta ka di 2 longè bra m. Ok, longè bra, ok. 2 longè bra. 2 longè, ok. Pa longè bra ti bebe. Si ou pran longè bra ti bebe, l p ap 2 mèt, ok. Men alò bra pa m lan la a, 2 longè bra sa a, konsidere se distans pou w bay moun nan. Sa vle di, wè m nan estidyo an la a, si toutfwa m ta gen viris lan, viris lan soti nan bouch mwen nan yon postiyon, li pa ka al jwenn moun ki nan pwent miray la. Viris la pa ka vwayaje nan lè. Tandiske lòt grip nou abitye genyen yo, grip sezonyè, grip nou konn genyen nan lemonn antye genyen yon epidemi grip, sezonyè. Ok? Genyen de peyi ki genyen l de fwa pa ane, gen peyi ki genyen l on fwa pa ane, ki gen pik grip lan. Grip sa a ka tiye w tou, ok? Men grip sa a li menm, viris lan vwayaje, li transmèt pa vwa ayeryèn, ok? Si yon sistèm klimatizasyon, pa egzanp, yon klimatizè nan espas la, epi m touse, èske sa pa ekspoze moun ki nan menm espas la pou ke viris la vwayaje al jwenn yo, yo malad? M panse refleksyon sa a enteresan. Viris lan, si l tonbe sou tab la, sou tab la l ap rete. Si l tonbe sou ekran televizyon, sou ekran l ap rete. Li pa ka vwayaje. Li pa ka di m pral chèche Serginho, kot Serginho ye epi l ap prale la. Klimatizè p ap ede l fè l? Kounye a, te gen on ka, on bato kwazyè ann Ewòp ke yo vin wè on pakèt lòt moun ki pa t bò kote moun ki enfekte yo vin genyen l, epi yo sispèk se kanalizasyon klimatizè an ki transmèt viris la. Men sa, y ap fè etid sou li toujou paske nòmalman viris la pa transmèt nan lè. Li pa vwayaje nan lè. Men jis kounye a, eseye imajine, y ap etidye kijan fè lòt moun yo te vin enfekte sou bato a. Ok, se yon ka konsa k te genyen, men nòmalman viris lan pa transmèt nan vwa ayeryèn, li pa mache nan lè. Viris lan, si l tonbe sou yon bwat, viris lan pa ka vwayaje nan bwat la. Gen moun te ou tande ki pè voye kòmande bagay an Chin paske lè bwat la vini li ka gen viris la ladan l, ou ouvè bwat la epi viris la soti. Pa gen bagay konsa, viris la pa ka vwayaje sou bwat lan.